Ou wè lajan? Lajan ou wè la a. Avèk lajan w ap ka fè yon bèl kay. Avèk lajan w ap achte bèl machin. Avèk lajan w ap gen bèl fanm. Avèk lajan w ap posede tout sa w vle. Men kite m di w yon grenn bagay. Lajan se yon mal nesesè. M pa konn si w konprann sa m di w la. Lajan an bon kreyòl se pi gwo mikwòb ki ka fini ak lavi w. Si w pa t konn sa, m ap ba w yon ti detay. Koulye a, pandan m ap pale la, ou ofri yon moun 50 000 dola pou l touye m. L ap fè l. Li pran 50 000 dola l, li fini avè m. Li gon pwoblèm. Ofri yon moun 200 000 dola pou l kraze, vin al kraze yon kay yon moun la. L ap fè l. Bon, gen moun y ap bay ti mamonnen pou yo sèlman sal yon moun. Pa egzanp, ou gen dwa di konsa ke ou bay yon moun 2000 dola pou l di, an nou pran kiyès m te ka di, Bob se te kouche l. Li pran lajan l, li fini. Yon grenn bagay ou dwe konnen. W ap touche 2000 dola pou fè yon dyòb konsa, yon dyòb sal, men apre sa, kisa k pral pase? Ou mèt gen 50 000 dola, w achte savon ak klowòks, li p ap ka pwòpte w. L ap kite w ak tach ki sou do w la. M pa konn si w konprann sa m di w la. L ap kite w ak tach ki sou do w la. Moun ou ye a, lè yo vin dekouvri w. Se pou rezon, fè lajan, sèvi ak lajan, pa ba l twòp enpòtans pase sa. Paske, si w foure kòb la, w plwaye lajan, w foure l nan bouch ou, l ap devni yon mikwòb. Pou montre w w ap fè lajan, ou ka detwi moun pou lajan, lajan ankò l ka detwi w. Babay.